èske w konn konbyen tè ou te fè la? Èske tè ou pa pi gran pase w? Men, se mwen ki te travay, papa. Tout kote w ale, se mwen k al avè w. Enben. Kòman sa? Enben, jodi a, Top Cash se pitit mwen, li tou fè l fè yon kou. M konnen Kati li menm, lè m mouri, tout kay yo se pou Kati. M pa renmen l. M pa renmen l. Si w gon bagay pou, si w gon bagay, si m pa vin sou te pou di m pa vin sou ankò. Enben. M pa renmen jan w ap pale avè m, papa. Enben, kounye a m ap leve bonè avè w. Tout gwo sere m ap pati. Se sa. Nan granm maten. Pale mwen sa. M ap al nan dlo frèt la epi se sa w vin di m jodi a. Enben, Johnny, lè tè yo te nan men w nan, ou te gon bagay ou t ap fè? Pou m di m bay Top Kè yo, ou gen pwoblèm. Lè yo te nan men w lan, Top Kè pa t gen pwoblèm. Awa tè se te pa w. Top Kè se pitit mwen ye, ou se pitit mwen. M pa gen pwoblèm. Tout sa m t ap fè yo, yo pase anven. Enben, Johnny, m pale avè w. Ou konn sa w ap fè? Enben, ou konn sa w ap fè? Enben, nan tout sa w t ap depanse nan men tifi a, fè tifi a kòmanse ba w anpe tou. M pa gen pwoblèm papa, m pa gen pwoblèm. Lavi pap di w. Pa gen pwoblèm. Johnny, e pa fè m repitasyon lakay mwen an. Si se avèk moun m al travay, m al travay avèk moun pou m manje. M pa gen pwoblèm sa. Se pou al travay Top Kè, mete tèt ou avèk Top Kè pou degaje w. Mwen m ale tande. Top Kè, m pi gran pase Top Kè. Ki derespekte sa w fout pi gran ke Top Kè a? Bon, Jessica, nou pa pral pi lwen non. Sa k fè m vin la se paske m pa vle pawòl m ap di ansanm avè w la pou Top Kè tande l oubyen si Johnny ap rantre oubyen si pa m ap rantre pou yo pa tande l. Se kouzin mwen w ye, pa vre? Wi, m se ti kouzin ou. M kwè. Manman w pa la. Non, manman m mouri. E manman w avèk manman m, moun sa yo te alèz avè m anpil. Paske nan fanmi papa m, se manman w ki te plis alèz avèk mwen. Si gen yon bagay k ap pase, se mwen menm ou plis alèz anndan. E ou vini an la, se poutèt mwen ou plis vin isit, paske jan Johnny t ap reyaji ansanm avè m, fanmi Lerès yo ankò te kanpe, se pou sa w te vini, ou di m ou vin ban m konkou. Men kounye a, mwen avè w tankou se chen ak chat anndan kay la. Èske w wè l bèl, Jessica? Bon, m wè l pa bèl, men se ou ki koz li. Se pa mwen ki koz li. Si w wè m ap pale avè w tout jounen, se pou byen w mwen ye. Ban m di w. Se la m fèt, se la m leve. Nan bouk la, m konn tout moun ki bon, m konn tout moun ki pa bon. Dat m nan bouk la la, ou wè m janm gen mennaj? Ou pa wè lè m al lavil, medam yo ap di m konsa kilè m ap pote yon ti mennaj ba yo, m di konsa m pa ko bezwen. Se paske m pa ko wè moun pa m nan, paske moun nan bouk sa yo pa ka fè yo konfyans. Yo malfektè, yo vòlè, yo gen tout defo. Ou fèk vin ou pa konn kontwòl bouk la. Ti vagabon nan bouk sa yo, yo pa respekte moun. Ban m pran egzanp, mwen menm chèf la se yon moun m leve avè l sou katye a. Se pa yon moun ki twò gen, ki gen yon bon renome. Se yon jèn gason tout jounen ou tande yo di, o l ap pran kòb nan men moun, bagay sa yo. M konn toujou tande y ap di, y ap pale bagay konsa. Men si w vini w ap pale m de chèf, de chèf, de chèf. M ta renmen di m, pou ta di m èske w renmen a chèf la ki fè w ap pale m de li epi mwen menm m a ba w konsèy pa m sa pou fè paske gen bagay ou gen dwa ap fè si sa pase mal li p ap bon pou ou mwen menm tou li p ap bon pou mwen paske m pral yo pral di se lakay m papa m ou te vini ki fè malè rive w ou konprann sa m di w lan Jessica kounye a se ou k pral di m èske w gen relasyon avèk chèf la mwen menm si w ka kraze relasyon pou m di w kraze relasyon w konprann? M pa renmen a chèf la. Bon. Sa se yon lòt repons ou ban m la. Ou pa renmen a chèf la. Men m wè tout tan ou toujou ap pale m de chèf la, w ap mande m pou chèf la, w ap di m si m wè chèf la, si m pa wè chèf la. Bon. M ta renmen konprann pou ki rezon. Kòm ou poze m kesyon, tan ou vin pale avè m, m ap reponn ou. M pa renmen avèk chèf la. Chèf la se zanmi m, men m pa renmen avè l. Èske w gen pou w renmen avèk chèf la? M pa wè kesyon sa pou m te ka reponn ou non, epi mwen toujou wè l enposib wi, jan w poze m kesyon èske m gen pou m renmen avèk chèf la? Se pou byen w mwen ye jiskaprezan. M poko janm m ap pale pou byen w la paske w se kouzin mwen. Ok, jiskaprezan pou byen m, men pa bliye ou pa ka fè santiman. Pa ka bese nan yon m di gen pase papa. Ebyen m ap wè kiyès ki granmoun nan kay la. Mwen menm. M ap wè kiyès ki granmoun. Degaje w antann w ap tòk tande. M pa jwenn pase pou moun pou m met kòb nan pòch mwen. Pou m ap travay a Top Kè. Oh, konsa menm. A bann yon jounen nan jaden moun pou m fè kòb met nan pòch mwen. Mwen bay Top Kè tè yo. Pa gen pwoblèm. Bagay sa yo se sa lakoz. Ti manman penbèch la, ti vòlè a, ti je chèch la. Si pa t nan lòt nèg, nan lòt mouche, se pa sa pa t ap rive. Oh, frè m nan. Oh, vye frè m nan. Oh. Ou pa pale pou kò w. Ou gen mouchwa nan kou w. Oh, sa w ap fè yo, genlè ou fèt pou bon. Oh, sa w ap di m la? M granmoun wi. Ou pa konn repitasyon an gen mèt? Enben, ok, enben. Sa k fèt la, li fèt pou bon. Ou pa gen esplikasyon pou fè? Pou jan papa pa pale, li di avè m la, ki pa t janm fèt. Jodi a se sa k ap fèt, kounye a menm w vini, mouchwa mare nan kou w. Ou a di m ki lwa k antre bò isi a. Granmoun, granmoun. Ou konnen mèt bitasyon e mwen li ye. E ou li ye? Kiyès pou li ye? Sa k pi gran, m pa pi gran pase w? Kiyès pou li ye? Kiyès ou reklame? An, e sa kòb m mache lakay bòkò? Kiyès ou reklame? Pou kapote yo nan men m pou ba ou? M byen kontan konn sa. E sou zòtray bagay sa ap pase. E vre. M ap fèt menm. E vre. Konsa, an? Ki m ap ri w la? Sa w ap kriye? Fò w ri byen, fò w ri byen. Fò w ri byen. Sa w ko wè la? Mache lakay bòkò. Sa w ko wè la? Fè tèt papa m vire, e pou di l ap pran byen yo nan men m. Ou pa ko anyen. Twòp kè. M pa ba w manti. Lapli Bondye ap tonbe jodi a la. Pou l boule m la. Sou zòtray w ap pase. Sa ap fèt menm. Ou wè m la, ou pa konnen m. Vye mouchwa nan kou. Ou wè m la, ti kò m ki piti. Ok. Ti kò m ki piti, nèg. Ok. Mwen m konnen mwen mache pou le pase w. Mache pou le pase w. Mache anba tè. Pa mwen, pa mwen. Pa kriye, frè, pa kriye. Sa w gen la? Ou pa kwè anyen non. Se malfektè sal. Ou poze w. Ti frè m ou an mache kay bòkò. Sa k gen la? Konsa. Poze w, sa k gen la frè? Sa m te panse de w e pa sa tande. Poze w. Pa rele m frè. Poze w. Poze w. Tòkè m di pa mwen tande. Frè sa w gen la? Pa mwen, pa mwen, pa mwen. Sa w kwè la? Sa w kwè la? Mache kay bòkò. Tòkè! Mwen menm, kote w ale a, m ka ale pi lwen pase w wi. E vre? Ah, vin avèk vye mouchwa w kenbe nan men w, fè tèt papa m vire pou pote yo nan men m. Tòkè, m pa ba w manti. Anba tè m ap pase. Gade, gade. Sa ap pase menm menm. Gade jan w ap kriye. Menm menm. Eh, m ap kriye menm. Gade jan w ap kriye. M ap kriye. Gen pou w kriye plis. M ap kriye. M ap kriye menm. Pa gen pwoblèm. An, sa w ap fè? Pou ti frè m, pou se kay bòkò w ap mache. Pou pa m ka pote yo nan men pou ba ou. Ou ka di sa w vle. Tòkè m pa ba w manti. Wè si sa w pa pase tòkè. Pale jan w vle. M pa ba w manti. Kontinye al kay bòkò tande. Kontinye al kay bòkò. Kontinye al kay bòkò tande. M ap tann ou. Kontinye al kay bòkò. M ap tann ou. Mwen, m ap wè. Wè, wè, m wè m la kounye, kounye e timoun ki la. Malfektè sal, vakabon, sansal. Ban m non w vle. Ok. Ban m non w vle. M ap pran w tande. M ap pran w. Ban m non w vle. Gade Johnny, woy. Gad Johnny. M pa di w ap kriye. Epa l kòmanse kriye vre. Ou pa konn anyen la. Fèk kare nan bouda w. Pa ko wè. Bon, m te gentan di w sa deja wi cheri. Men sèlman, pa wa sonje ke m te rele w a 2 pou m te mande w kont si w gen relasyon avèk chèf la. Ok. Men pandan w ap poze m kesyon sa de chèf la, ou toujou ap chèche teknik pou konn si mwen avèk chèf la oubyen kisa m ye pou chèf la? Wi, pou byen w mwen ye. Anben ou ka di m pou ki rezon, kisa chèf sa ye pou ou tou ki fè w ap fè tout bagay sa yo? Oh, sa vle di fò chèf la te yon bagay pou mwen ki fè m ap mande kont? Sa ka rive, m gen dwa bezwen, m bezwen konnen si w gen yon relasyon avèk yon moun pou m konnen kijan pou m asire m avèk moun sa. Si m ka bay moun nan kèk presyon, si moun nan vini pou l fè mal, pou m anpeche moun nan fè mal, sa pa anyen. Mwen k leve nan bouk la, mwen k konn tout moun nan bouk la. Ou pa t menm bezwen poze m kesyon sa, si m ap pale se pou byen w m ap pale. Pinga w pral met nan tèt ou se paske m gen yon relasyon avèk chèf la ki fè m ap pale konsa. W ap pale pou byen m lè fini toujou ap reyaji konsa. Sa k fè m reyaji konsa se paske w pa konprann, m oblije fache avan pou w ka konprann. Paske m pa konprann sa k ap pase la menm non. Menm ou menm m pa konprann tou Katie. M pa konprann ou menm paske ou pa ka tande m pale de chèf la, ou pa ka tande m di anyen de chèf la. E kòmsi m pa fin konprann ou avèk chèf la tou. Ey, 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 kanpe non la, kanpe non la. Kanpe non la. Sa bagay sa di la? Oh, kote w te ye la? Nou fin pale? Kote w te ye la, Mèvèy? Kote w te ye? Nou fin pale? Èske nou fin pale? Nou fin pale? Kote w te ye la ou menm? Ou pale pou 100 tan, ou fin pale ou menm? Ou fin pale? Wi, m fin pale. Ou pale pou 100 tan. Tout m ap di tonton m sa nèt, sa vle di. Kote w te ye la li menm? Ou tèlman fèzè, la w al antre pou kache Ou menm ou nan nonm w ale menm avè chèf, chèf, e pa tire chèf la pa tire w. Ton fèzè ou menm. Mèvèy, ou wè sa m ap di w la la? Si w bezwen fè 2 jou nan lakou sa la, wè lè 2 moun ap pale, pa vin tande sa y ap di. E se si, si w ta pran tan w, E zòrèy mwen ki ban m, e mwen ki tande, w al di papa m e mwen ki tande. a la gade, m ap tchwe l andeyò nan lakou a. M ap tchwe l anndan kay la. Bonswa madam. Pase kò madam. Kòman sa? M poko marye ou wè bag nan men m. An e sa w te anvi di la? M pa nan tout kite aksan w non. M konnen nou, m konnen nou byen nou fòme, nou al lekòl. Ok. Kòman w ye menm? Mwen byen wi. Anfòm? M pa janm wè w. M la wi. Kòman w sanble w kache konsa poukisa? Bon e pa kache m kache non w konnen m pa renmen sòti. E lè m bezwen m pati. Ok. E sa fè lontan ke m te gen bezwen w wi men m pa t janm wè w. Bezwen m? Poukisa? M pa bezwen w. Bon jiskaprezan m pa di sa. Mwen m wè sa biza pou bezwen. Ok, m pral di w yon bagay la m pa ta vle w pran l mal. E deja m konnen ke Johnny frè m nan fanmi w deja. Wi, m kwè sa. Ok. E m pa ta vle w pran sa mal si m ta rantre nan fanmi w ankò. Bon, deja nou fanmi m. Non, mwen menm. Kòman? M pa wè sa w di m nan non mwen. Ou manke konprann? M manke konprann. Ou pa timoun. Kòman? M ka toujou pa timoun men m pa konprann sa w di an. Men poukisa w gade m konsa? Mwen menm avè w. Pale kreyòl pou m konprann, paske jan w ap pale a la franchman, genlè se anglè w ap pale. Kòman anglè a? M pa konprann sa w di a. Ou nan fanmi m deja. Pa bliye, frè w avèk sè m. Ok, m vle w pou w avè m. Paske plizyè fwa m dòmi, se ou m wè. M pa wè lòt moun. Genlè w mal dòmi. Kòman mal dòmi an? Petèt sa. Kòman mal dòmi an? Pase men nan zye w. Genlè w nan dòmi. Kòman m nan dòmi an? M ap pale avè w la w mande m dòmi, w ap di m nan dòmi, m nan dòmi. Pou m avè w? Kòman sa? Kòman w ka eksplike m sa? Pou m avè w? Ok, m vle gen w mwen menm. Paske m pa wè lòt moun. Se ou mwen. Se ke w vle di ou renmen m? Deja. Tèt ou kilè w pa bon? Ou genlè tonbe sou tèt? Li renmen m. Bouch ou pa tranble? Kòm m pa ka renmen w? Franchman, genlè nou pa moun egal vrèman. Renmen w san pwoblèm? E pa fòt nou non. Fòt kiyès? Nou manke edikasyon. Pa di w ap vin joure m la. Se pwoblèm sa wi. Ok, m pa di w sa, m pa di w sa ou vin joure m la non. Ou vin manke m dega non. Ay m gentan konnen nou menm nou ap pran pòz moun lekòl nou. Ay di n al lekòl nou konnen nou toujou pi wo ke tout moun. M pa di w sa non. Kot sa m di w la la ou gentan ap bay la la. Men, Wè m oblije ri w. Kisa yo di mwen ye? Yo di w se yon ti pa bon m ye? Ou genlè w bliye si Santiana avèk frè w. Ou bliye sa? M konn sa wi. Non ou pa konn sa. Lè konsa byen ap fèt pi byen. Byen ap fèt pi byen. Enbyen, yo di w fanmi m se moun sòt sèlman y ap pran? Se sa w tande? Depi talè a la granmoun nan, m tande nou tout se chèf, chèf, chèf. Ou renmen avè chèf la, non, li renmen avè chèf la. Sa vle, nou twa renmen avè chèf la. Kòman nou twa renmen avè chèf la? Ou menm avè l, nou toule twa renmen avè chèf la. Kòman twa moun nan? Kot twa moun nan? M pa konnen non. Nou toule twa renmen avè chèf la. Gade pou wè granmoun si m pap di tonton m sa. Epi wè, wè Mèvèy, m ap di w sa byen. Si w konnen, ou ta ouvè dyòl ou pou w ta di ba moun konsa, ou tande nan sa n ap di la. Gade Mèvèy, m ap fout ou deyò nan lakou a wi. E mwen k pral di l, w ap nan kont a bouch mwen, w ap nan kont a bouch mwen, avè m ou pral nan kont lan, avè m ou pral nan kont lan, w ap nan kont a bouch mwen, w ap vini w. Vòlè. W ap nan kont a bouch mwen, avè m ou pral nan kont lan. Fè m fèzè ti gason sa. Ou wè sa m t ap di w lan, Jessica? Kote te la la menm nan, ti gason sa w k fin tande sa la, ou panse lè w pral di papa m sa? Li pral di papa m sa wi. Fè atansyon mwen menm se pitit li, li p ap mete m deyò ou menm si li al di papa m sa, papa m ap mete w deyò e sa k fè m t ap pale w m di w konsa gen bagay pou w pa fè, paske si pa m wè pa m p ap dakò non, m pale w, mwen menm papa ban m wè kòman m ka jere bagay sa. Hey, men Katie di l pral di tonton m sa pou l wè kòman l ka jere l. Fò m gen yon fason pou m rive sou tonton m tou. Paske lè Mèvè a di tonton m sa, pou m konn kòman pou m rive sou tonton m pou m jere tonton m tou. Paske m p ap dakò tonton m voye m ale non. M renmen chèf la anpil mwen Katie ap pale, Katie pa ka enpeche m renmen a chèf la. Ban m di w, omwen, silans, omwen, omwen si m al pran yon lòt moun, fanmi, fanmi manman m avèk papa m omwen yo te ka Ou pa ka pran m, sa vle di m sòt. Kounye a pou fanmi m pran de moun sòt. Ok. Enben ok. M ap kwaze avè w kanmenm. M sòt, w ap wè l.